m gentan sibi de defèt. Sa touche m tou. M sou 2 jounen jis kon avansan, m poko ka fè gòl, m pa gen pwoblèm. Men, jis bagay la, e travay li ye pou ka jwenn rezilta. Paske nèg yo, m ta di m fè yon bèl premye mitan. M pa konn sa k pase, m ka di defansè, tout ekip men gentan gen defèt, sa touche m. Paske match fini, premye mitan fini 0-0, n ap byen jwe. Nan dezyèm mitan, vin kòmanse, nèg yo vin kase. M pa konnen si se mank fatig oubyen antrènman ki fè sa rive nou pran 3-0. Se sa nou remake an dezyèm mitan, fizikman, Racing Club Haïtien diminye pa rapò a tout enèji ke nou te depanse nan premyè mitan. Bon, ekip sa, ekip ki rele Racing, li pa bliye li antrene, li pran teren ta, a di nèg vyolèt yo tou, fizik ap pi nòmal ke nou menm menm, m ka gen fizik pa m, a di nèg pa m yo menm fizik ap ka pi piti paske Racing antrene ta, sa ka rive vyolèt bat nou pou fizik e pou fizik nou pèdi la. 2 match dispite, nou poko make gòl, 2 defèt, men pa rapò a premye match la, èske gen, ou santi gen amelyorasyon jodi a? Jodi a m santi nèg mwen yo te nan match la, se tout nèg te motive, paske nou te jwe avèk Vyolèt, se yon dèbi li ye, nou konnen dèbi nasyonal, se yon bagay tèt chaje, tout moun ap vini, enben, jis kounye a nou pral jwe avèk Don Bosco, kounye a nou pral jis travay, sa, chache viktwa a. Nou konnen ap gen yon lòt dèbi, sètènman, e n ap espere mye du Racing fas a Vyolèt, match sa ki toujou rete yon match elektrik. Bon, match Racing Don Bosco jedi si Dye vle a, lavi ou lanmò l ye. Nou pral chache 3 pwen nou paske tout fanatik ap plenyen, dirijan ap pale anpil, nou poko ka fè gòl. Yo ka imajine nou 2 jounen nou poko ka fè gòl. Sètman gòl yo poko vini, men n ap travay pou nou ka jwenn, nou pral travay devan kan pou nou ka jwenn gòl yo. Se vre, se pa ankò la grande foule, men nou remake anpil moun deplase nan Pak Sent Terèz la, jisteman pou nou, piblik la kòmanse retwouve foutbòl dantan, piske nou sonje dèbi sa te sipoze fèt nan stad Silo 14, vwala se la l ap fèt jodi a. Ou konnen bagay yo, se bagay pwoblèm peyi. Ou konnen, nou konn kòman reyalite peyi a ye. Yon dèbi, Vyolèt Racing, ou wè la, m sonje lè m t ap jwe dèbi, Vyolèt Racing nan stad Silo 14, stad la te krake, pa t menm gen kote pou te met moun menm. Match la, yon dèbi te fini 2 a 2 konsa, lè sa Vyolèt t ap mennen sou nou, nou te moute nan match, nou rive, nou jwe, nou jwe, nou jwe, sou kònè, nou jwe, nou fè 2 a 2 a kounya la, gad kòman peyi a ye, dèbi, pa ka gen moun Sent Terèz, bon ou konn sitiyasyon peyi.